Se ka nou kaka mesye. M grangou men, e kòmsi, pito, e kòmsi m te nan prizon, men mwen pa gen diferans non. Kite m te ret anndan monchè. Pa gen diferans lè m te anndan avèk pandan m deyò a non men, grangou yo menm jan. Godson. Mwen te la ti jèn. Koze men. Yo! E kòmsi men, m santi ni lè m te anndan prizon an, ni lè pandan m deyò a men, grangou a menm jan, m tèlman grangou la. Yo! Lè m te anndan men nan prizon an men. Lè yo fè manje, gon chen k rele gwo manman. Manyen la pou yo. Grangou ak rèd konsa. Gon chen k rele gwo manman. Lè yo vide manje a ba li atè a, li pa manje l non menm. Anndan prizon an, wi. Yo fè manje a menm chen, ou wè chen ap meprize manje. Pran kò w menm, sa w te ye anndan la a? Moun ye menm. Moun? On chen w te ye tou monchè. Ou bon ou pa, ou te di w pa manje manje yo. E pa sa w te di m lè w te sot nan prizon an baz? Monchè, w ap, w ap, w ap, w ap, w ap. Baz, men lè m t anndan an baz, gon kazye menn. Ey, plen inosan anndan prizon an wi frè. Anpil wi menn. Oh, si gen inosan frè. Bon inosan te ye. Si gen inosan ou menm. Yo, gon chofè kamyonèt k ap rakonte m menn. Li sot bò dlo baz. Li pran kontravansyon menn. Lè polis la fin ba l kontravansyon an, misye ap desann la moto. Misye fè yon sèl aksidan baz. 24 moun mouri. M p ap ba w manti menn. Yo pran misye menn, y al mete l anndan prizon an, tout kamyonèt la, tout moun mouri yo menn.